Jan m te souvan di l sou Balad, ane 2025 sa a, se vrèman yon ane ki chaje pou foutbòl ayisyen an, e deja gen misyon ki kòmanse akonpli oubyen ki akonpli deja, men genyen ki an wout, genyen ki malerezman misyon ki gentan kanpe, kòm pa egzanp eliminasyon nou nan kategori U17 avèk U20 feminin, men kanmenm gen bòn nouvèl, gen kalifikasyon Gold Cup lan, deja Gold Cup lan ki gen pou vini mwa jen sa la, gen kalifikasyon seleksyon U17 maskilin nan pou pwochen koup di mond U17 nan kategori sa, e deja e ti medam yo, medam senyò yo ki aktyèlman la ki ap jwe anpil match amikal deja ke yo jwe, e yo gen dezyèm match amikal, malerezman yo te pèdi premye a, yo gen dezyèm match amikal la ke yo pral jwe fas ak ki kanadyèn nan. Donk seleksyon senyò maskilin nan, ti mesye yo ki gentan rive, ki deja nan peyi Aruba, se la ke Ayiti gen pou jwe pwochen match li nan eliminatwa mondyal 2026. Ayiti ki ap jwe 2 dènye match yo pou mwa jen sa a, epi si toutfwa nou fè yon viktwa sèlman, m panse ke nou ta sipoze gentan kalifye paske se 2 ekip nan gwoup lan ki ap pran. Se Ayiti ki deja an dezyèm pozisyon aktyèlman la, e nou gen pou n al diskite premye plas lan avèk seleksyon Curaçao an, si m pa twonpe m. Jan m di l lan, ti mesye yo ki gentan rive, ki kòmanse antrene deja, jodi an la yo antrene, maten an la te gen yon seyans miskilasyon pou yo menm, e zòn 7 è 30 yo, selon Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, mesye yo ta sipoze te fè yon seyans antrènman, nou pako jwenn imaj, nou gen foto pandan nèg yo te t ap fè seyans miskilasyon an, men kèk ti imaj sou tèren nou poko wè yo. Jodi an, te gen Nazon, nou konnen Nazon ki fè pati de lis final lan, Nazon ki te jwe avèk klèb li, e m panse Nazon ta sipoze rejwenn gwoup lan depi jodi an la oubyen depi demen si ve, ta sipoze pran yon vòl direksyon Aruba. Nazon ki erezman ki fè yon gòl jodi an, ki make nevyèm gòl li nan chanpyona, men ki malerezman klèb lan ki pèdi, ki pran 2 gòl nan tan adisyonèl, 90 plis 2, 90 plis 5. Sa se yon bagay ki enkwayab pou yon ekip pran 2 gòl nan tan adisyonèl konsa. Bon, kanmenm ekip lan ki jere mentyen an, ki ap jwe premyè divizyon sezon pwochèn. Ban mwen raple nou lis ofisyèl ayisyen oubyen jwè ayisyen ki konvoke non sèlman pou 2 pwochen match eliminatwa yo avèk pwochen Gold Cup lan. Kòm gadyen, se Johnny Placide ki deja prezan nan peyi Aruba, Alexandre Pierre avèk Garrison Innocent. Kòm defansè, se Carlens Acpis, Wigens Paugain, Martin Expérience, Marcus Lacroix, Ricardo Adé, Jean Kevin Duverne, David Methusala e anfen François Dilus. Kòm milye tèren, gen Christopher Artiste, Danley Jean Jacques, Leverton Pierre, Calfred Saint, Théo Michel, Belma Joseph. Kòm atakan, Don Didson, Michael Cantave, Daniel Jean, Fafa Picault, Duckens Nazon, Frandy Pierrot, Mondy Prunier e anfen Ruben Providence. E kotch lan, ki se Sébastien Migné, se ansanm de jwè sa yo ke l konvoke nan lis final la pou pwochen match Ayiti yo. Ayiti ki ap jwe premye match li, 7 jen k ap vini la a 7 è, non a 5 è match la ap fèt, Ayiti Aruba, epi dezyèm match lan, Ayiti Curaçao a 6 è di swa. Apre sa, dirèkteman, apre match sa yo, n ap rantre nan Gold Cup, 15 jen, Ayiti ap jwe premye match li fas a ekip Arabi Saoudit lan. Dezyèm match lan, n ap jwe li 19 jen a 6 è 45 avèk ekip Trinidad lan. E anfen, twazyèm e dènye match nou nan faz de gwoup lan, Ayiti ki gen pou jwe avèk seleksyon amerikèn nan a 7 è won di swa, 22 jen. Donk, se yon kalandriye oubyen se yon mwa jen ki vrèman ranpli pou seleksyon senyò maskilin nan. M panse Gold Cup lan ta sipoze sèvi nou de preparasyon tou, si toutfwa, bon, èske m ka di si toutfwa? Èske m oblije di si toutfwa? Paske nou yon gwoup, se swa n al nan koup di mond oubyen n pa al nan koup di mond. Konprann? Yes, nou respekte ekip Aruba, nou respekte tout ekip. Men mesye, si n ap pale, Ayiti pa ka nan yon gwoup avèk Aruba, Curaçao, pou nou nan fè tèt nou mal pou n ap eseye peze sou nou. Non, Ayiti sipoze fè pati nan 2 ekip ki ap kalifye pou dènyè e pwochèn faz eliminatwa mondyal la. M pa konnen pou kòman match Curaçao a pral ye. Men si toutfwa nou vle gen yon bon koze la pou dènyè faz la, nou sipoze tape Curaçao, byen tape, paske Curaçao pa ta sipoze fè nou pè vrèman, vrèman nan gwoup sa. E se sa, e eliminatwa yo la ki kòmanse trè trè serye, e anpil ekip ap chèche moun. Nou kapab wè Repiblik Dominikèn, jan yo ap vrèman mete moun nan ekip yo a. Yo gen de jwè ki ap jwe nan wo nivo. E se youn nan bagay ki anpil fanatik ayisyen ap plenyen dèske nou menm, nou poko kapab vrèman vin avèk de ranfò ki gen pwa anndan ekip foutbòl nou an. Ilèvrè ke Wilson Isidore, misye ki manifeste volonte a pou l ta vin jwe pou nou menm, paske lè yon jwè ou ranpòte yon twofe epi w ap selebre l avèk drapo Ayiti, m pa kwè ke jwè sa a ka voye yon lòt mesaj anplis toujou, paske lè jwè a, tankou Jean Richard Bellegarde, misye ki montre volonte a, non sèlman ki swiv seleksyon an de prè, epi tou ki souvan fè de pòs, ki reponn kòmantè, ki di wi ke l ap vini, wi l ap vini, li pa nan koze tann Lafrans nan ankò. E anpil Ayisyen ki wè Bellegarde, nou wè kijan jwè sa a kapab itil nou anndan tèren an. Deja nan moman la, se teke n ap teke, nou poko vrèman gen yon 11 klè nan men nou. Donk de jwè tankou Wilson Isidore e Jean Richard Bellegarde ta vin nan seleksyon an, se t ap vrèman de ranfò de pwa. E jan eliminatwa lan prale la, anpil peyi ap chèche, menm Suriname gen moun de pwa. E Repiblik Dominikèn ap vini an fòs tankou yon ouragan. Donk m pa vle si toutfwa yon lè n ta jwe a Sendomeng li bat nou pou n pral fè yon sèvi kòlè mesye, paske ekip sa yo gen moun, yo gen moun k ap jwe nan dezyèm divizyon Lespay, yo gen moun k ap jwe nan Championship lan. E ki di Championship, malgre se dezyèm divizyon, chanpyona sa fè pati di top 10 e meyè chanpyona k gen nan mond la. Donk se sa jis pou m di nou. Yes, nou gen ti jwè pa nou k ap distrè yo, tankou lontan lè n gen yon seleksyon nasyonal, nou tande gen jwè k ap jwe deyò. Dèfwa nèg la pa menm jwe 5 match nan sezon an. Nou sonje fim Jean Eudes Maurice nan seleksyon sa a, tanzantan Jean Eudes nan Paris Saint-Germain, epi n pa janm wè Jean Eudes nan fèy de match. Donk jounen jodi a la, nou gen yon seleksyon nasyonal kote Placide jwe regilyèman, se kapitèn, li toujou titilè avèk Bastia. Frandy Pierrot, malgre l fè yon sezon trè timid avèk ekip AEK, men kanmenm ki jwe. Nou gen Nazon ki tanto titilè, tankou ki ranplasan, men ki kanmenm jwe, ki fè 9 gòl nan chanpyona tik lan. Donk, se tan de jwè ayisyen ki kanmenm a nivo. Donk pou Martin Expérience, bon, erezman ki ranpòte dezyèm e twazyèm divizyon an, ki monte an dezyèm divizyon avèk ekip AS Nancy, nou ta swete li jwenn yon lòt pi gwo kontra tou, paske Martin vrèman, vrèman gen anpil talan, se yon lateral goch m panse, e si toutfwa li jwenn chans pou l eklate nan wo nivo an, li ta sipoze fè yon trè trè bèl karyè. Donk se sa, se jis pou m di nou ke nou gen de jwè k ap distrè yo, kòm Fafa k ap jwe nan Inter Miami, k ap distrè yo, men nou bezwen toujou, nou bezwen plis. Ou konprann? Paske gen 5 pa anpil vre, gen 5, 10 jwè k ap jwe nan yon nivo ki aseptab, se pral vrèman yon trè bon siy pou seleksyon nasyonal nou. E san konte, nou gen 2 pòs ki pa doub. Jounen jodi a la, si nou mete Placide sou ban, se nan fèmen je n ap mete Alexandre Pierre nan jwe match lan, men Alexandre poko fin si a 100 pousan. Epi aprè Alexandre Pierre, kiyès nou ka mete? Ayiti pa fè kontinite vrèman. Si nou ta fè kontinite, depi avan mondyal U17 nou te jwe an 2019 o Brezil la, gen yon ti gadyen ki te nan seleksyon sa a. Si nou ta fè kontinite vre, ti gadyen sa a te sipoze entegre seleksyon nasyonal la depi lontan. Epi li t ap pran galon bò kote Placide, epi lè Placide pa la, nou pa t nan grate tèt pou nou di kiyès gadyen n ap mete. Sa vle di gon travay nou pa fè. Gon pakèt ranplasan de jwè ke nou jwenn, malerezman, o kou de chemen an, nou tèlman pa pasyan, nou bezwen de jwè ki tou pare, nou pa mete yo, jounen jodi a la, si Placide pa la, nou vrèman nan pil kastèt chinwa, nou vrèman ap grate tèt, n ap soufri pou nou wè kiyès gadyen ki kapab vin ranplase li. Donk se sa. E Ayiti, e aktyèlman, kijan gwoup lan ye pou eliminatwa mondyal lan? Ayiti ki nan gwoup C an, Kiraso ki an premyè pozisyon avèk 6 pwen, ki gen yon diferans plis 5. Ayiti ki an dezyèm pozisyon avèk 6 pwen, ki gen yon diferans plis 3. Sent Lisi ki an twazyèm pozisyon avèk 1 pwen. Ariba ki an katriyèm pozisyon avèk yon grenn pwen. Epi Barbad ki an senkyèm pozisyon avèk 0 pwen. Donk se 2 ekip k ap kalifye nan gwoup lan pou pwochèn e dènyè faz eliminatwa lan. Donk nou kapab wè menm si Ayiti ta fè, bon, èske nou kapab petèt di sa? Si Ayiti fè 2 defèt, si pa egzanp Sent Lisi si fè 2 viktwa, l ap vin pase avèk 7 pwen. Kidonk li gen posiblite pou pran premye plas la. Donk Ayiti ak Kiraso sèlman bezwen yon viktwa nan pwochen match yo, y ap asire yo ke y ap fini nan top 2 a. Epi pou dènye match lan, Ayiti Kiraso, si nou fè yon viktwa, n ap pran premye plas la nan men yo. Donk se sa. An gwo se sa m te gen pou jodi an. E prepare nou pou n al sipòte seleksyon nasyonal la pou pwochen match li ki ap vini la a, 7 jen a 5 è tan, a 5 è 11. Donk di, rete konekte a Balad, se toujou yon plezi, n ap di w babay, a pwochèn, a pwochèn jou. Branche l tande, on videyo.